Coucou guys, nan videyo jodi an m pral montre w kòman m pral fè zong mwen pou Nwèl la. E pandan m ap fè zong mwen an, m ap pwofite ba nou plis detay sou jeu konkou n ap genyen k ap kòmanse jodi an menm. Mwen espere ou gade tout videyo a e tande enstriksyon m yo konsa pou kapab youn nan 3 ganyan oubyen ganyant nou yo. Kontinye gade, peace! Bonjour ou bonsoir tout moun, bienvenue sur Dava Beauty. Alò, mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la e ou menm ki pral abòne jodi an menm, mwen di w yon gran mèsi e m swete byenveni a ou menm. Mwen vrèman kontan ou klike sou lyen sa, sitou avèk ou menm ki resevwa yon lyen pou vin vote pou moun ou ta renmen ki genyen nan jeu konkou ke Dava Beauty ap òganize an. Donk chanèl ou klike sou li an se yon chanèl ki la pou l aprann moun penyen, aprann moun fè zong. Donk gen de bagay ou te ka twouve ki vrèman difisil nan penyen oubyen nan fè zong, gras avèk chanèl sa wap wè yo byen fasil. Donk mwen espere ke se pa dènye fwa wap gade videyo Dava Beauty. Avan menm ke m bay plis enstriksyon sou jeu konkou nap òganize an, mwen vle fè yon ti pale de gan sa mwen toujou mete nan menm lè map fè videyo a. Gan nwa nap gade ki nan menm nan, li pote non gan anti UV. Jan nou wè l ye nan menm nan, se konsa menm li fèt, se pa mwen menm ki koupe l. Alò mwen plis mete l paske mwen itilize lanp UV anpil anpil akoz de videyo mwen toujou ap kreye pou Dava. E nou konnen reyon iltravyolè ke lanp lan degaje an li pa san efè sou po nou oubyen sou sante nou. Donk etan done ke m itilize lanp lan anpil mwen oblije achte yon gan pou m kapab pwoteje po m konsa pou m kapab anpeche ke po m vyeyi avan laj. Donk pandan m ap fè videyo pou nou an mwen menm tou fò m pwoteje sante m. Men ou menm si ou pa itilize lanp UV souvan lè w ap fè zong ou, ou pa oblije mete gan. Men si toutfwa ou gen yon ti dout, ou kapab mande nail tech k ap fè zong ou an èske li pa genyen gan anti UV konsa ou kapab mete l nan men w pandan ke l ap fè zong ou an. Ok, m ap retounen kounye a sou jeu konkou ke n ap òganize an ki se yon konkou ki vrèman trè trè fasil pou yon moun genyen. Kisa w ap genyen pou fè si ou ta renmen yonn nan 3 ganyan nou yo? W ap genyen pou voye non w ban mwen sou nimewo ou wè ki afiche an ki se 31 73 86 54. Lè w fin voye non w ban mwen, w ap genyen pou pataje lyen videyo sa w ap gade an pou fanmi w, zanmi w vote pou ou. Kòman y ap vote? Egzanp, si m rele Maria, kòman vòt yo pral fè pou mwen an pral valide? Moun k ap vote pou Maria yo, premye bagay y ap gen pou yo fè se abòne avèk chanèl sa menm. Donk chanèl y ap gade videyo sa, y ap gen pou yo abòne avèk li. Epi nan videyo w ap gade a menm, moun nan ap kòmante, l ap di, mwen vote pou Maria, oubyen l kapab di, mwen ta renmen se Maria ki genyen, oubyen l kapab di, Maria devan devan nèt, se Maria m vle pou genyen konkou an, oubyen nenpòt sa l ka ye a. Lesansyèl sè ke non Maria nan kòmantè la. Depi moun k ap vote an, non Maria nan kòmantè la, sa vle di vòt sa gentan konte pou Maria. Menm si l pa ekri mwen vote pou Maria, depi non moun nan nan kòmantè la, e ke moun sa pa t fè lòt kòmantè avan sa, l ap konte pou yon vòt. Yon lòt egzanp m ap pran ankò pou m kapab retounen sou sa m sot di an, si Maria gen yon tonton l ki rele Jean e ke Jean ap kòmante pou Maria kapab genyen konkou lan. Si Jean ekri 50 kòmantè kote l ap di non Maria, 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 depi m wè se menm non an ki kòmante 50 fwa, menm si l te 1000 fwa, m ap konte l pou yon vòt. Ok mes chéris, m vle nou klè sou sa pou nou pa di ke bagay la gen triche oubyen se moun mwen vle ki genyen ki pase. Non. Si menm moun nan, m wè se menm moun nan k ap pede ekri non tankou l ap ekri Maria, m ta vle se Maria ki pou genyen, Maria ceci, Maria cela, m ap konte l pou yon vòt. Depi se menm email la oubyen se menm non moun nan mwen wè ki kòmante l plizyè fwa, li konte pou yon vòt, li p ap konte pou 2 ni 3, men se pou yon vòt. Donk, moun k ap vote pou ou yo, ou pa bezwen di yo ekri non 50 fwa nan kòmantè la, paske menm si m wè l 50 fwa, depi se menm non an ki ekri l, se pou yon sèl m ap konte l. Donk, sa ka rive ou vini anba kòmantè la, ou wè se non moun sa y ap di, men si se menm email la ki ap pede ekri l oubyen menm inisyal lan k ap pede ekri non an plizyè fwa, l ap konte pou yon sèl. Nou wè m vrèman peze sou sa, mes chéris. Se paske m ta vle pou tout bagay byen pase e pou eksperyans nou te gen avèk Dava avan pa chanje. Paske w konn panse se jwe w ap jwe, aprè sa jwèt w ap fè a menm retounen kont ou menm. Donk m pa ta vle fè movèz eksperyans ansanm avèk nou. Nou konnen deja ke mwen pataje tout sa m konnen avèk nou san ke m pa sere anyen. Mwen pataje tout sa m konnen, m toujou prèt pou m reponn kesyon nou, m toujou prèt pou m ede nou, mwen rele nou zanmi m, fanmi m, mwen toujou ap di nou jan m renmen nou. Donk m pa ta vle se jeu concours sa ki pral fè m parèt tankou bèt nwa nan je nou. E moun ki pap genyen yo, m espere ke nou dakò defèt nou. Ok? Donk, pa di se mwen menm ki pa konte vòt nou. Deja, mwen menm pèsonèlman, m p ap sèl jij. M ap la pou m sipèvize, men moun k ap jij yo, yo gentan vrèman gen yon atansyon soutni, yo gentan gen tout enstriksyon yo devan yo de kòman pou yo konte vòt yo, e mwen menm pa la swit, m ap konte nan bò pa m pou m gade èske jan yo konte a li bon, yon fason pou n kapab vrèman, vrèman jis nan vòt yo e bay egzakteman moun ki genyen an kado yo. Men se ki kado yo ye. Premye moun k ap genyen an, l ap benefisye de yon ponseuse électrique à ongles e se yon ponseuse rechargeable tou ke m ap ba li. Donk, se yon ponseuse, lè m di rechargeable la, donk l ap kapab mete l nan chaj e si l pa gen kouran, l ap kapab itilize l san pwoblèm e se yon ponseuse ki vrèman kenbe chaj. Sof ke li menm pa la swit, l ap gen pou l byen pran swen ponseuse sa pou l fè l plis tan. Aprè ponseuse an, l ap genyen yon lwil pous pou cheve. Donk, m te vrèman kontan jwenn yon kolaboratris ki di m l ap ban m yon lwil pous pou cheve paske chanèl la pa sèlman pou zong, li pou cheve tou. Donk, premye moun nan, l ap gen yon ponseuse, l ap gen yon lwil pous. Aprè sa, l ap genyen 750 goud ki se 150 dola ayisyen minit telefòn. Donk, lè moun nan fin genyen, m ap rantre an kontak ansanm avèk li, l ap di m kiyès nan de rezo yo ke l itilize, konsa pou m kapab voye minit lan pou li. Si se Digicel, pa gen pwoblèm, Natcom, baton. Donk, depi moun nan genyen, m ap antre an kontak ansanm avèk li, l ap voye tout kowòdone ban mwen, aprè sa pou m kapab voye minit telefòn nan pou li. Dezyèm moun k ap genyen an, l ap benefisye de yon lanp UV LED ki se lanp pou seche vèni jèl oubyen tout bagay ki gen rapò avèk jèl. Lanp m ap ba li an, l ap yon lanp ki kapab itilize nan bakòp. Donk, si li menm li pa vrèman gen kouran, depi l gen bakòp lakay li, l ap kapab itilize lanp lan byen fasil. Aprè sa, m ap ba li 3 vèni jèl, ki se li menm k ap chwazi koulè yo. Aprè sa, m ap ba li yon base coat, yon top coat avèk 250 goud minit telefòn ki se 50 dola ayisyen. Ok, mes chéris. Twazyèm moun k ap genyen an, m t ap byen kontan si se yon moun Pòtoprens li ye, paske kado a yon ti jan limite, men si toutfwa li pa Pòtoprens, m panse ke n ap antre an kontak pou n konnen kòman n ap ka jere sa. Twazyèm ganyan nou an, l ap benefisye de yon swen manicure, pédicure nan Central Max Nails Bar ki chita kò l nan Petyonvil. Aprè sa, l ap benefisye de 250 goud minit telefòn ki se 50 dola ayisyen, ki se li menm k ap chwazi konpayi a tou, jan m te di l pou premye avèk dezyèm fwa. Lòt kesyon ke m jwenn anpil tou mes chéris, nou mande m èske tout kote moun nan ye li kapab patisipe. Bon, m kapab di tout kote moun nan ye li kapab patisipe paske se tout moun ki toujou ap gade Dava mwen ta renmen rekonpanse nan fason pa m. Men sa pou n konnen tou, chipin nan pa depann de mwen. Kisa m vle di pa la? Pa egzanp, si yon moun Mirbalè li ta vle patisipe nan challenge lan, san pwoblèm li kapab patisipe, men aprè l fin genyen, m ap antre an kontak ansanm avèk li pou m mande l kòman m ap kapab fè pou m voye l pou li. Sof ke m ka toujou al pote l nan bis pou ou, men se pa mwen menm k ap peye pou resevwa l. Donk, m panse la nou klè e si yon moun te gen kesyon an tou, mwen tou reponn li. M ap al pote l pou ou nan bis, men se pa mwen menm k ap peye frè bis lan. Se ou menm k ap peye frè an pou kapab resevwa kado an. Donk, m espere ke sa, li p ap deranje nou e mwen vrèman klè sou li pou se pa aprè n ap di m ke mwen kenbe kado a, m pa voye l pou nou. Se nou menm k ap di m kòman n ap fè pou nou resevwa l, oubyen si toutfwa nou gen moun Pòtoprens ki ka pran l pou nou san pwoblèm, m ap fè moun nan jwenn li. Men depi l genyen bis, sa vle di se nan bis m pral voye l, se pa mwen menm k ap peye frè bis lan. Donk mwen vrèman, vrèman peze sou sa yon fason ke pou nou kapab deja konnen tout règ yo pou se pa aprè konkou lan pou n ap fè tèt cho. Sèlman sa pou nou konnen, kado nou ap toujou rete la. Donk sa ka rive, kòm mwen konnen gen anpil pwovens ki pa genyen vwayaj nan moman an, donk wout yo bloke, eksetera. Donk sa ka rive m pa kapab voye l pou nou egzakteman aprè konkou lan fini, men n ap deja konnen tou ke kado nou an nan men m. Nenpòt lè nou jwenn pasaj oubyen nenpòt lè nou jwenn yon fason kèlkonk pou nou pran l, se ap avèk yon plezi pou m al pote l nan bis oubyen al pote l pou moun nan. Sof ke sa m ap di nou ankò, frè bis lan pa depann de mwen. Ok, frè bis lan pa depann de mwen. Donk, m te vle vrèman peze sou sa pou nou kapab deja konnen l avan menm ke nou patisipe, oubyen si toutfwa ou te patisipe, ou te panse ke se mwen menm k ap peye frè bis lan, m ap fè w konnen, mes chéris d'amour, se pa mwen menm k ap peye frè bis lan, kado w lan ap toujou la, men se pa mwen menm k ap peye pou jwenn li, se ou menm k ap peye. Lòt kesyon ke m resevwa anpil anpil tou, malgre mwen di nou e m te vrèman ensiste sou sa, ke nou pa peye yon goud pou nou patisipe nan konkou a. Si toutfwa n ap peye yon lajan, se pou n kapab resevwa l nan bis. M vrè m ap pale pou moun ki an pwovens yo, ok, paske tout moun nèt ka patisipe. E Nou mande m èske n ap peye pou nou patisipe. Non mes chéries, nou p ap peye yon goud pou nou patisipe, se jis ke mwen ta vle rekonpanse nou nan fason pa m pou fason nou te sipòte m nan ane an, fason ke nou te toujou ap gade videyo yo, achte materyèl onglerie tou nan men m, donk se nan fason sa ke m ta vle sipòte nou oubyen remèsye nou. Men m pa t ap kapab bay tout moun nèt kado oubyen tout kliyan m yo nèt kado, donk se pou sa m di konsa, m ap fè yon jeu epi nan menm jeu sa chanèl la ap benefisye de li e nou menm tou par la suite n ap benefisye. Mezanmi guys, m pa t gen chans pou m ban nou pyès eksplikasyon de sa ke m ap fè nan men m yo paske se konkou lan ki priyoritè nan moman. Men tout etap nou sot wè m ap pase pou m reyalize bèl manicure sa, n ap jwenn li nan yon videyo ki sou chanèl lan ki pote non Vin aprann fè poz amerikèn. Ou kapab klike sou li kounya sou ti i w ap gade sou bò dwat lan, konsa w ap tande tout eksplikasyon de etap ou sot wè ke m ap pase pou m te kapab reyalize manicure sa nan men m. E m ap pwofite di nou mèsi dèske nou rive jiske la nan videyo an, byen ke m konnen anba videyo sa se plis vòt k ap genyen, men m ta vrèman kontan si nou pran yon ti tan pou nou di m sa nou panse de bèl manicure sa ke m sot fè an. Mwen menm pèsonèlman, mwen vrèman tonbe pou li paske li fèt nan yon fòm ke mwen plis renmen ki se almond. E lè m ap gade, li vrèman raple m de bèl selebrasyon n ap viv kounya ki se Nwèl, nou konnen deja. Mwen te di nou ke m renmen Nwèl, donk se sa k fè m te plis vle fè manicure sa. E m ap pwofite de videyo sa tou pou m swete nou yon joyeux Noël. Nou konnen Nwèl se pataj, se lanmou, se kè kontan, se jwa. M espere vrèman ke ou pral jwi tout bèl bagay sa yo avèk fanmi w, zanmi w, e n ap travèse ane 2024 sa avèk jwa, kè kontan, o non de Jezi. Nou konnen deja ke m renmen nou anpil anpil e ke m swete nou jwenn moun vote pou nou konsa pou nou kapab yonn nan 3 ganyan oubyen ganyant nou yo. Bye guys, à la prochaine! Bye!